cheri? Anfòm? Oh, chokola, cheri. Bon, te kwè w te di m e kretyèn ou ye. Ou pa nan fete Sen Valanten, cheri? Oh, non. Epi tou, mwen menm, manman m te toujou konn ap di, fòk mwen mache sou 13 mwen pou m pa pile 14. Nou pa nan dosye chokola non, cheri. Oh, oh, sa k gen la, gen la? Oh, bòdè, sa k gen la menm? Poze, men sa ka fèt, sa ka fèt? Ah, ben poze, papa. Sa fè lontan n pa wè, men. Monchè, m p ap ka rete non, men sitou m wè w nan telefòn. Ou damou, papa, ou pral fè chokola. Ale non, papa. N ap pale. Ya. Ki zen sa, yon bèl fanm tankou m, jodi gwo 14 fevriye pou m pa jwenn yon nèg ban m chokola. Bon, m ap wè si m p ap jwenn chokola jodi a. M ap swiv pou m wè. Nenpòt ti blòdè k pase la, m ap bon sou li. Ouff! M wè sa m manke non. Pou yon nèg pa ta ban m chokola. Waw. Oh! Sa k ap fèt? Anfòm, monchè. Byen avanse non. Kote w rete bò isi a la? M pa janm wè yon blòdè isi tankou w non. Bò isi a. Epi m pa janm kwaze w. Sa ka fèt? Waw. Sa k pase? Enfòmasyon w bezwen? Non, m pa bezwen enfòmasyon non. M jis wè w m tolere w. Waw. Yon bèl fanm tankou w tou. Ou ban m vire w wè. Ay. Men fò ti apwoche non. Ah non, cheri, ou konnen m gen mennaj, m gen mennaj. Ou gen mennaj? M pa ka apwoche tèlman pre. Ou konn sa mennaj la ap regle? Bon, m pa konnen, m konnen m gen mennaj, m pa ka. Ban m wè sa, Fidèl tou cheri. Sa k anndan sa. Yon chokola m pot pou mennaj. Waw. Bon, men m pa ka fè mennaj ou? Bon, m pa di sa, men ou konnen m gen mennaj. M pa pi anfòm ke mennaj ou, ou pa wè m anlè m bon, anba m bon, nan mitan m bon, tout kò m bon. Ou anfòm vre, cheri. Ay, ebyen, mwen gentan asepte w kòm mari mwen, men m pa konnen sa w panse. Jodi a? Kèt, wi, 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 manmi. Ban m kenbe sa pou ou non, cheri. Pou mennaj mwen li ye, cheri. Oh, sa m ye pou ou? Ah, jodi a mwen, cheri, ou gentan mwen chokola. E pa madanm mwen gentan ye la? Ebyen, n ap kwaze wi, cheri. Ok. Kèt, man. Manzè pran chokola, e m pa konn manzè. L ap ban m yon pawòl, o nou renmen, li pran chokola. E manzè anfòm tou wi, man. Lè manzè rele m la, m pral di Bondye. Ah, m gen pawòl m ap ba li. Alo, bebe. M anfòm, cheri. M prèske rive kote w la. Men m ap vini. Bon. Bebe. Oh. M pa konprann, w ap ede m epi pou m te chokola w pote pou mwen. Ah, cheri, yon pwoblèm ki vin pase la. Pandan m ap vin pran zo la, vòlè rale zam sou mwen, pran chokola. Kòman vòlè rale zam li pran chokola? W ap bay manti kounye a? E pa vre, cheri. Ou konnen m renmen w, cheri. Ou bèl an menm tan. Ok. Men ou pa konn foto sa, non? Ki foto, cheri? M wè moun sa sanble avè m, e pa mwen menm cheri. E pa mwen menm cheri. Sèlman m di w vòlè rale zam sou mwen. Wè apati jodi a, ou pap wè apati de jodi a, ou pap janm fè sa ankò.